la. Levanjil la dous, li dous, ou pa gen parèy, ou pa gen parèy. Levanjil la dous, li dous, ou pa gen parèy. Medam e mesye, konvèti, repanti, Jezi ap retounen. Repanti. Nou sipoze mete Jezi nan lavi nou, paske lè Jezi nan lavi nou, ou pa ka pè anyen, ou pa pè baka, ou pa pè satan le dyab. Jezi depi l nan nanm ou, pa gen anyen pou pè, paske Jezi se defansè tout sa k pi mal yo. Nou sipoze kanpe anfas tout sitiyasyon Wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav. Selon liv chapitre 3, selon Sòm 141, li di w konsa. Béni soit l'Éternel mon rocher, qui exerce mes mains au combat. Nou sipoze mete Bondye nan lavi nou. Nou menm jèn fanm, jèn gason, antre nan levanjil paske tan an pwòch. Li lè pou nou asepte Jezi, konvèti, repanti. Fò n met Jezi nan nanm nou. Depi Bondye nan nanm ou, ou pa pè satan ledyab, ou pa pè baka. Asepte Jezi, se sa k fè otè a di konsa, lè w nan levanjil w asire. E sa k fè l chante pou l di w, lè w nan levanjil w asire, asire m nan Kris, wi, m jwenn sekirite. Wi, depi w nan levanjil, ou an sekirite, ou pa pè baka, ou pa pè ougan. Depi yo vin kanpe devan w, se rale bib la nan tèt yo, se kiw. Epi yo tonbe! Amèn! Orr shoto! Anvayi m, anvayi m, anvayi m! Jezi ap retounen. Wi nan nanm mwen, levanjil la bon, li bon, li bon. Lè w nan levanjil ou asire, se sa k fè Bondye di. Otè a chante l, li di l konsa, se sèl nan levanjil ou asire. E sa k fè otè a di konsa, asire m nan Kris, ou jwenn sekirite. Wi, nan levanjil la gen sekirite. Lè w nan levanjil ou pa pè anyen. Kèlkeswa obstak ki kanpe devan w, ou prè pou abouti l. O non de Jezi. Asire m nan Kris, mwen jwenn seki. O, mon frè. Se pa sa m sa ye? Men kisa? O, mon frè kisa? O, kisa? Se konsa yon moun pa pale a moun frè. Kòman m ap pale a moun? Non, ou yon sitwayen tankou m. Vini ou wè m ap, depi anba m ap preche levanjil la. Sitwayen kisa? Ou wè sou degre mwen ye? Sou degre ou ye? Wi. Kòman sou degre w la? Bondye pa vle bagay sa yo. Bondye pa vle bagay sa yo. Kiyès ki te di? Atò, ou pa wè nan levanjil ou wè, gade pou wè, gade jan m senp. Ou menm ou met anpil mouchwa, sa pa bon. Se sa m te di. Bezwen 5 zòn ou vle, o non de Jezi, tonbe dyab, jere nòs. Apre wè jodi a, w ap pran levanjil la. Èske w gen Bondye nan nanm ou deja? Wi, m gen Bondye nan nanm mwen. Si m pa t gen Bondye nan nanm mwen, m pa t ap kanpe la jodi a. O non de Jezi, jodi a m ap ba w levanjil la. Se pou konvèti ban mwen. Nanm sa fò m sove l mwen menm. Se misyon m Bondye ban mwen. Fò m sove nanm sa kanmenm. O non de Jezi, èske w prè pou pran levanjil la? San w pale konsa, prè pou m pran ki levanjil? Levanjil la. Ou pa tande sa yo di w? Sa otè a ekri l di w, selon Sòm 23, Heureux l'homme qui ne marche pas selon le conseil des méchants. M ap ba w levanjil la. Ke l ouvè ou non m ap ba w levanjil la jodi a. Mete w prè pou pran levanjil la. E mwen, mwen kòmande w mete w prè pou pran levanjil la. Sa k sou mwen an pi fò pase w. Sa k sou ou? Se pou ajenou pou pran levanjil la. Bon, montre m sa k sou ou a. Montre w sa k sou mwen? Wi. M pral montre w. O non de Jezi. O non de Jezi, mwen deklare, se pou konvèti jodi a. Sa vle di tout bon. Sa vle di ou pap pran levanjil. Pa kite m sèmante non. Pa kite m sèmante w ap pran levanjil la jodi a. Eklezyas 3, Eklezyas 3, Eklezyas 3, Eklezyas 3, Eklezyas 3, li tonbe dyab, Eklezyas 3, Zakari 4, Zakari 9, Zakari 11, Sòm 23, Danyèl 4, Sòm 56, 2 Kwonik 20. W ap pran levanjil la, o non de Jezi. Ou mouri deja. Tonton! Ou vin pou tout bon. Ou vin pou tout bon. Sa vle di ou p ap pran levanjil la. Non. Ou p ap pran levanjil la. Ou vin gentan verifye deja. Pa kite m fòse l, pa kite m sèmante. Mande Bondye sa m ap manje a la, touye m, m ap ba w levanjil la. M ap ba w levanjil la, m ap ba w levanjil la. Ou pral wè bagay. Jòb 10, vèsè 11, o non de Jezi, se pou nan men menm. Se pou m met levanjil la nan men w. M pral montre w yon bagay. Se pou m met levanjil la nan men w. Malfektè. Mwen, e mwen wi. E mwen k fò ki manna e ti zonbi sa pou m pa ta ka pran. Ap vin ban m levanjil, yon vye levanjil bò katedral. Bon, donk ou gentan nan mouchwa m lan. Oh, oh, mezanmi! Depi m wè m resi pran nan tèlen. Oh! Apa nèg nou bon malfektè l te ye la vre? Mezanmi! Yo di kouri se yon zam, monchè, si m pa t kouri, e mwen ki t ap wè l. Kòm Bondye te di w priye, veye, e poutèt sa, Bondye di nan pawòl li, lè w ap priye, fò w veye. Paske si m pa t veye la, monchè, lè konsa, jan m tande misye di zonbi m nan men l nan la, fò m priye plis wi, wi, fò m priye plis. Fò m mache konvèti plis.